Salut mes amis, kòman nou ye, kòman nou ye? E nou salye tout moun k ap koute nou o nivo de Brezil e nan tout mond lan, e nan tout mond lan. E maten an pandan m ap fè yon ti spò epi m t ap reflechi sou pou ki rezon, pou ki rezon anpil Ayisyen kite Brezil y ale Etazini. M t ap fè yon ti reflechi paske mwen menm m gen 10 an Brezil la, m gen 10 an Brezil la, dèfwa m ap reflechi rezon yo, m pa ka jwenn pou ki rezon yo, m pa ka konprann rezon yo. Paske ann imajine nou mezanmi, gen kèk Ayisyen m konnen ki annik vini Brezil nan menm mwa yo parèt Brezil la, nan menm mwa tou, yo tou pran wout la. Sa vle di moun sa a te soti Ayiti avèk objektif pou li te pran wout pou l al Etazini. Èske yon moun konsa ka pale Brezil mal? Non. E gen Ayisyen tou k fè sèlman 1 an Brezil oswa k fè sèlman 2 zan Brezil, apre sa y ale. Èske moun sa a ka di Brezil pa bon? Moun sa a pa ka di Brezil pa bon, paske dèfwa moun sa a vini, menm travay li pa gen tan twò rete pou l travay, e dèfwa moun nan pa gen okenn pwofesyon nan men li, oke, epi moun nan pran wout, l ale. E gen lòt ankò, se pasyans ke yo pa genyen. Gen lòt moun, se pasyans ke yo pa genyen, paske lavi a li menm, li mande pasyans, ou konprann? Lavi a li mande pasyans, oke? Paske e pa konsa w ap rive, e pa si w bezwen reyisi, e pa konsa w ap annik reyisi nan tèt cho, kòmsi w annik vini, epi w gentan ale, sa vle di ou se yon moun k ap toujou nan rekòmanse. E gen gon lòt kategori de moun ankò ki ale se sou enfliyans zanmi, oke? Gon lòt kategori, yon lòt kategori de moun, yo kite Brezil y ale, se sou enfliyans zanmi. Zanmi ki enfliyanse yo, zanmi di yo ann ale epi y ale tou. Mezanmi, piga n fè tèt cho mezanmi. Nou ka reyisi nenpòt kote. Nenpòt kote ou ka reyisi nan vi w. Ou konprann? Ou sipoze pran san w pou w konnen kisa Bondye kite pou ou. Ou konprann? Kisa lavi a rezève pou ou. Men si w ap plede kouri, chak kote w rive ou kite l. Paske gen anpil k al Etazini, e apre yon ti tan, gen anpil k al Etazini, apre yon ti tan, yo kite Etazini al Kanada. Bon, kisa w te vle la? Alò, ou te di Brezil lan pa bon, oke, ou di Brezil lan pa bon, epi ou kite Brezil, w al Etazini, kou w rive Etazini, ou kite Etazini, w ale Kanada. E gen anpil ladan yo ki rive Kanada, ki kase tout, ki kase tèt tounen Etazini ankò. Enben, mezanmi, kisa n vle di m la? Kisa n vle di m? Pran san nou, mezanmi, pran san nou. Paske dèfwa, lè w rive nan yon peyi, premyèman, ou sipoze aprann lang peyi a, ou sipoze aprann konnen peyi a, kòman peyi a fonksyone, ou sipoze gen yon pwofesyon tou nan men w. Lè sa bagay yo prale mye pou ou. Ou konprann?